Lapè Bondye ansanm avèk nou. Nou di Bondye mèsi paske jodi a nou gen chans pou nou kab vin pale ansanm avèk ou. Jodi a nou pral pale w de sa ki rele kansè nan kòl matris avèk kansè nan vajen. Nan videyo sa a nou pral di w kisa ki kansè nan kòl matris avèk kansè nan vajen an, kisa ki koze kansè sa yo, kisa ki ogmante risk pou devlope kansè sa yo, e kòman w kapab evite pou pa gen kansè sa yo. Rete branche. Non pa mwen se Sè Marcelle Viltus France. Si w poko abone avèk chanèl sa a, se bon lè pou w kapab fè sa. Peze bouton pou abone a, peze bouton klòch la dekwa nenpòt lè nou soti avèk yon lòt videyo ankò pou w kapab wè l. E pa bliye pataje videyo a. E kounye a se bon moman si w gen yon timoun bò kote w pou w kapab fè l leve. Paske videyo sa nou pral nan pral pale, sa nou pral pale la yo, se granmoun yo konsène. Se di ke fè timoun yo leve paske jodi a se avèk granmoun yo m ap pale. E jan nou konn di anvan, sa nou pral di w la yo pa ranplase opinyon doktè. Si w alèji avèk nenpòt bagay nou pral di la yo, tanpri pa pran l. Kounye a nou pral pale kisa sa vle di kansè nan kòl matris avèk kansè nan vajen. Pou nou pale de kisa sa vle di kansè nan kòl matris avèk kansè nan vajen, fòk nou esplike w toudabò kisa kòl matris avèk vajen an vle di. Kòl matris la, se pati anba nan matris la ki konekte avèk vajen an. Vajen an kisa l ye? Vajen an se kanal sa a, lè w ap fè timoun nan kote timoun nan pase desann nan ki soti nan kòl matris la epi pou l rive deyò. Ou konn tande lè moun ap akouche yo di w ke moun nan la 10 santimèt, la konbyen santimèt, ebyen se kòl matris la yo gade, kòl matris la ap ouvè pou kite timoun nan pase. Depi timoun nan soti nan kòl matris la, li tonbe nan kanal la ebyen pou l soti deyò. Ebyen kòl matris la se pati anba, dènye pati nan matris la. Ki kòl matris la ki debouche sou vajen an, e vajen an li menm se kanal la ki pou kite timoun nan pase pou l soti pou l al deyò pou l fèt la. Kisa kounye a ki kansè nan kòl matris oubyen kansè nan vajen? Menm jan avèk lòt kansè yo, kansè nan kòl matris la oubyen nan vajen an, li kòmanse lè ADN ki nan selil nan kòl matris oubyen nan vajen an devlope chanjman. E chanjman sa a vin fè selil sa yo pran dwa granmoun yo, yo kòmanse ap divize san kontwòl, yo vin on pakèt, yo anvayi kòl matris la avèk vajen an, epi sa konn menm rive menm ke yo konn rive byen lwen nan kò a kote ke yo konn fè sa yo rele metastaz la. Kounye a, kisa ki koze kansè sa yo? Yo di ke se yon viris ki rele papilloma virus humain ki koze kansè sa yo. Gen plis pase 100 kalite nan viris sa. Moun konn enfekte avèk viris sa nan relasyon seksyèl, nan bo oubyen atravè lòt kontak po ak po, kote po a koupe oubyen nan fwotman ki kapab dechire po a. Menm ti bebe nan vant ka pran enfeksyon sa si manman an genyen l, e l ka enfekte bwat vokal timoun nan ki se kote lè pase pou antre nan poumon an. Anpil moun ki gen enfeksyon sa a pa devlope ankenn sentom, men yo ka enfekte lòt moun, kankou nan lè y ap fè sèks, lè y ap bo oubyen nan lòt kontak yo gen avèk moun nan po k ap pase sou po. Men gen de moun ki konn gen veri oubyen sa yo rele Ayiti sèl la ki leve nan pati yo oubyen nan po ki antoure pati yo. Veri sa oubyen sèl la ki se ti kote po a grandi twòp, li tankou yon kò men l graj graj. Se viris sa ki rele papilloma virus humain an ki bay li. Ou konn jwenn yo nan figi moun, ou konn jwenn yo nan men yo, ou konn jwenn yo nan pye yo. Veri sa yo kontajye, kankou si yon moun manyen yon moun ki genyen veri sa a, ebyen li gen chans pou l kapab pran l. Gen kèk fwa, gen kèk enfeksyon ki konn koze moun nan wè blesi nan nen moun nan, nan bouch moun nan, rive jis nan bwat vokal moun nan. Viris sa a pa gen tretman pou li. Doktè yo konsantre sou trete veri ak lòt pwoblèm viris la ka koze. Men yo rekòmande tou pou ti gason avèk ti fi pran yon vaksen ki kapab pwoteje yo de viris sa a. Anpil moun ki enfekte a viris sa a pa vin gen kansè. Men gen kèk kalite nan viris sa a, tankou sa ki afekte pati gason avèk pati fi a ki ba yo veri ladann nan, ki ka lakòz diferan kalite kansè. Kankou kansè nan tou dèyè, kansè nan pati gason avèk pati fi a, kansè nan gòj, kansè nan kòl matris ak nan vajen. Kounye a, kisa ki ogmante risk pou moun nan fè sa kalite kansè sa yo ki rele kansè nan kòl matris oubyen kansè nan vajen ke n ap pale jodi a? Ebyen, si yon moun ap kouche avèk anpil moun. Paske jan de konpòtman sa a ogmante risk pou moun nan pran viris sa a, ke yo rele papilloma virus imen an. Si yon fi kòmanse nan fè sèks twò jèn, sa ogmante risk pou l pran viris sa a. Si yon moun gen lòt maladi ki seksyèlman transmisib yo, tankou sifilis avèk sida. Si sistèm de defans kò moun nan fèb, paske sistèm de defans la pa ka pwoteje l kont viris sa a. Si yon moun fimen, paske yo di lè w fimen, li ogmante risk pou w fè kansè nan kòl matris la. Si yon fi ansent te pran medikaman sa a ke yo te konn bay nan lèzane 50, ke yo rele diéthylstilbestrol lan, ebyen yo te konn bay pou evite fi yo fè fos kouch, ebyen sa ogmante risk kounye a pou ni manman, ni timoun nan ke l vin fè a, fè sa yo rele kansè nan kòl matris oubyen kansè nan vajen. Ok, kounye a, ki sentom yon moun kapab genyen ki kapab di l ke li fè kansè nan kòl matris li oubyen nan vajen l? Si moun nan gen doulè nan basen l oubyen lè l ap fè sèks. Si moun nan gen yon, l ap bay yon dlo san, yon dlo k ap koule sou li, e dlo sa a konn gen move zodè. Si moun nan wè l gen doulè lè l ap pipi epi l pipi souvan, li konstipe. Si moun sa a wè l gen yon boul nan vajen l. Si moun sa a wè l ap senyen aprè l fin fè sèks oubyen san l pa gen règ li oubyen aprè l fin fè menopoz. Siy sa yo se siy ki di ke ou fè kansè. N ap di nou sa. Si ke w wè ou se yon granmoun, ou konnen w rete, jan yo di ann Ayiti a, ou pa gen règ ankò. Yo konsidere w rete, se lè ke w fè 12 mwa ou pa gen règ ankò. Depi w fin fè 12 mwa yo wè w pa gen règ ankò, se di ke yo konsidere ke w rete. Ebyen, si w se yon granmoun ki rete, epi w rete konsa w wè règ parèt sou ou, pa di ke w wè w vin gen règ ankò. Se siy ki di ke w fè kansè, al kay doktè menm kote a. Paske depi w fin rete, ou pa t nan règ ankò, ou pa sipoze wè règ vin sou ou ankò ditou. Èske depi w wè w gen règ ki parèt sou ou san parèt sou ou kòm yon granmoun, mache al kay doktè le plus vite que possible. Kounye a, kòman w kapab evite pou w pa gen kansè sa a ki rele kansè nan kòl matris oubyen kansè nan vajen? Ebyen, kisa w ap fè? W ap mande doktè enfòmasyon sou vaksen kont viris la. W ap fè tès Pap regilyèman chak 3 oubyen 5 an. Tès Pap la se lè ke yo pran selil ki nan kòl matris la oubyen nan vajen an, yo voye yo al egzamine pou yo wè si gen chanjman ladan yo. Se sa ki rele tès Pap la. E yo di ke nòmalman chak 3 zan oubyen chak 5 an, si fi a te fè tès papiloma viris la avèk tès Pap la, yo rekòmande chak 5, nan 5 an ankò l kapab fè, refè tès la. Oubyen chak 3 zan si se sèlman tès Pap la ke l te fè. Èske pou l kapab fè tès Pap la pou yo kapab gade pou yo èske selil ki nan kòl matris yo pa gen chanjman ladan yo. Limite kantite moun ke w ap fè sèks ansanm avèk yo. Mwens moun ou fè sèks ansanm avè yo, mwens risk ou genyen pou pran viris sa a ke yo rele papilloma virus imen an. Pa fimen, paske jan nou te di anvan, si w nan fimen, sa kapab, sa ogmante risk pou kapab genyen kansè nan kòl matris ou. An rezime, maladi kansè a, se yon maladi tout moun ka fè l. Men li plis yon maladi de konpòteman ke li yon maladi jenetik. Sa vle di, ou kapab eritye yon jèn nan paran w ki di ke ou gen plis risk pou w devlope kansè. Men sa pa vle di ou pral devlope kansè a pou sa. Men ou kapab pa eritye jèn sa nan paran w tou. Men jan w konpòte tèt ou fè ke ou vin devlope kansè a. Kounye a, kisa w kapab fè si ke w rive nan pwen kote ke ou devlope kansè a? Ebyen, ou pral ka doktè, w ap swiv tout sa doktè li menm li di w pou w fè, w ap fè tout sa doktè di w pou w fè. Men n ap di w tou anplis de sa, ou kapab pran sa yo rele ji kawòt la. Lè nou di ji kawòt, nou pa di jan nou fè l an Ayiti a non, kote nou mete sik, nou mete lèt, nou mete zoranj ladan, nou mete sitwon ladan. E pa ji kawòt sa nou di. Lè nou di ji kawòt, se jis graje kawòt la, pire dlo k soti nan kawòt la, epi pran l pur. Se sa k ji kawòt la. Men si w pa kapab fè l konsa, ebyen ou manje kawòt la. E lè nou di kawòt la, nou plis ta konseye w, menm lè w wè ti kawòt ann Ayiti yo, yo pi piti, nou konsidere w manje kawòt sa yo pito ke w al manje sa ki gen angrè ladan l, ki gen bagay ladan l. bwè yon vè ji sa a oubyen w manje kawòt chak jou Bondye mete. Paske kawòt la gen vitamin A ladan l ki ap ede w goumen kont kansè a. Paske w konnen l gen kawotèn nan ladan l e lè kò w li menm li jwenn kawotèn nan li transfòme l an vitamin A. Ebyen sa vin ede w pou w kapab goumen kont kansè a. Lòt bagay ou kapab fè, ou kapab bwè dlo sous. Ou wè sous an Ayiti kote ou wè dlo a pete l ap soti anba tè a? Se yon dlo ki yon dlo ki bon konsa ki kapab ede w. Paske dlo sa, li ede kò a pou kò a kapab alkalin, sètadi ke pou l pa gon anviwònman ki favorize maladi. Si w pa jwenn dlo sous la, gen yon dlo ki yo konn ap yo vann ki rele, yo rele ki alkalin, dlo alkalin, ou kapab pran li. Men yon sèl bagay, dlo sa, kòm etan done se nou menm lòm ki fè li, ebyen dlo sa gen sèl ladan l, sètadi ke si w pran l kòmsi kòm moun ki fè tansyon, petèt li kapab gen tandans monte tansyon. Men dlo sous la, se sa nèt. Kote w wè sous la ap pete, l ap soti anba tè a, ou bwè dlo sa. Ebyen l ap bon pou ou menm. Ou pa manje manje ki nan konsèv, nan bwat fè blan. Ou pa manje manje kankou pwosès yo, kankou hotdog, pepperoni, jambon, salami, bagay sa yo, ou fè abstinans ladan yo. Ou wè sa vle di, ou pa al manje, pete manje manje sa yo. Ou pa manje anpil sik. Ou renmen bagay sikre, bagay dous, li favorize maladi. E si w gen kansè, sik li nouri selil kansè yo. Sètadi ke si w wè kòmsi ou gentan rive nan kansè, koupe sik la. Pou w kapab koupe sa k ap nouri selil kansè yo. Lòt bagay ou kapab fè, retire nan rejim ou magi, aksan. Manje, manje, manje kòmsi ka bon pou ou, kankou kowosòl, kankou kawòt, kankou fèy vèt yo. Ou wè sa m vle di w la la? Bagay natirèl sa yo, sètadi ke k ap ede kò w pou kò w kapab goumen avèk kansè la. Se konsa ke w kapab evite tonbe nan sa ki rele kansè, oubyen kansè nan kòl matris, oubyen kansè nan vajen. Paske manje sa yo nou sot di la yo, yo ede kò w, yo fòtifye sistèm defans ou pou goumen avèk viris, pou goumen avèk maladi. Sa nou sot di la yo, yo pa ranplase opinyon doktè w. E si w ta alèji avèk nenpòt bagay nou sot di la yo, tanpri, pa pran. Epi pa bliye, peze bouton pou abone a. Peze bouton klòch la. Dekwa nenpòt lè nou soti avèk yon videyo ankò pou w kapab konnen. E pou pataje videyo a. Paske se fason sa nou kapab ede youn lòt pou nou goumen avèk maladi sa ki rele kansè a. Ke Bondye beni nou.